Bay, ban m telefòn nan, ban m telefòn nan m rele moun nan back. Ban m telefòn nan m rele moun nan back. Ban m telefòn nan m rele moun nan back. Kase yon non, w ap bat mwen jodi a. Ok, kisa w pa jwenn nan mwen la ki fè w ap rele fi a lè sa w ap planifye samdi dimanch pou w sòti avè l? Ok, kisa m manke pou ou? Sa w pa jwenn nan mwen? M pa di w manke yon bagay. Ya, ou bezwen plis distraksyon, ou bezwen plis bagay toujou? On zanmi travay, yon moun ka envite m nan nan. On zanmi travay moun nan envite w, poukisa pa ka envite w nan lè m ta, lè m te la, e lè m pa la moun nan pa envite w nan fèt, nan pwogram. Ok, kounye a w pral nan, ok, ok, even though l te envite w nan pwogram, ou ta pral poukont ou nan pwogram, nan yon fi envite w nan pwogram, ok. Ou ta with me? E bagay kolèg travay li ye, m pa, You ta with me? E pa enpòtan m al avè w. Ah! Ban m telefòn nan m rele moun nan back. Pa gen bagay konsa non manmi. Ban m telefòn nan. W ap kase telefòn nan? M ap kraze l wi. Ah, w ap fè m ri la kounye a. M ap kraze, m ap kraze telefòn nan. Enben ok, ou konn sa m ap fè pou ou? On sèl sa m ap fè pou nou, you know what, m pral m ap ba w rad ou, w ap tou al anvan fèt la, w ap tou al dòmi ka fi a, ok? W ap tou al ret lakay li anvan, w ap tou la, lè fèt la w ap tou la. W ap bezwen ale. M ap ba w rad ou, m mande w telefòn nan, ok, ou pa t janm te konn fè sa la. Lè devan m, kounye a la m sote sou ou, kounye a w ap fè sa tout tan la. Lè w di w al travay, lè w di w al bagay, ou tou al kay fi a, ou tou avèk fanm ou. Sa di m pa ka gen yon zanmi fi nan travay la? Ya, zanmi fi nan travay ou ki envite w nan travay ou ale, nan fèt a lè sa. A pa non lè sa, se pale n ap pale, n ap planifye, l ap pale m de fèt li pral fè lakay li. Depi kilè w te gen yon zanmi, ou te gen yon zanmi konsa? Depi kilè w te gen yon zanmi kole konsa? Ou te gen yon zanmi ki, oh, oh, m pa konprann. You know what, w ap tou al kay fi a depi aswè a. M ap ba w rad ou yo, byen pou ou, ok, w ap tou al avan fèt la, w ap tou la, ok. M p ap ka pran sa nan men w, m ap ba w rad ou yo. Relax, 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 relax. M ap ba w rad ou pou al jwenn fi a. Ok, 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 e pa prank depi kilè w konn fè prank, ban m telefòn nan. Ok, si yon prank, ban m telefòn nan. Si yon pa pran, ban m telefòn nan mwen reponn. Alo Oh cheri sa kap fèt la Ah m pa tande w ditou non men Oh lage m nèt Ah di mwen mwen lè okontrè bagay yo te bèl nèt Ah bèl bagay tout ah monchè Ebyen nou wè pou wè nou ka rewè ankò wi Yeah nou ka rewè ankò. Yeah, ou just rele m nan telefòn epi n ap planifye bagay yo pou nou konnen nou ka anpou twòp. Yeah, gen kèk jou m pa al travay mwen menm. M pa travay chak jou non. Mwen gen 2 jou vakans. Dizon m gen 2 jou konje e jou sa yo se samdi dimanch nou ka rankontre ankò. Ya. Ya, nou ka rankontre ankò depi w enterese. Oubyen gen yon restoran bò lakay la ki gen bon pwodui ladan l, epi gen pisin, gen tout bagay. Ya. Aranje w mwen, mwen beach. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Yon nou ka pale ankò. A rele m, a rele m, a rele w. A kisa w ap pale? A kisa w ap pale la? M tande w di samdi, dimanch, a kisa w ap pale la, baby? Eh, n ap pale ankò. A kiyès w ap pale la? A yon zanmi w ap pale a. A zanmi w ap pale, m tande w pale avèk yon fi la. E vwa fi tande la? M tande yon vwa fi. A wi. Yon vwa fi w tande? M tande yon vwa fi, a kiyès w ap pale la? A yon zanmi, yon zanmi, yon zanmi. Gad kiyès w ap pale. A yon zanmi, yon zanmi, yon zanmi. M pa konn nimewo sa, ki nimewo sa? Ah sa yon zanmi, yon zanmi travay ya sa. Baby m tande w di fi a konsa e samdi dimanch, m tande yon bagay konsa, a kiyès w ap pale la? M ap kraze telefòn nan. A kiyès w ap pale la? Ou t ap kraze telefòn nan? A kiyès w ap pale la? A kiyès w ap pale la? M di w yon zanmi. Kiyès w ap di konsa ke e samdi dimanch ou free a? Kiyès sa? A e sa w ap fè la, lè m al travay, e sa w fè? E sa w ap fè lè m al travay tou? Kisa w t ap pale la? Ou di w pa konn nimewo a, m di w se yon zanmi. Sa, jan w t ap pale avè l la, se yon fi li ye, a kiyès ou t ap. Se yon fi, yon zanmi fi, yon zanmi fi nan travay la. Ok, ya, yon zanmi fi nan travay la. Ou pa t janm di m ou te gen zanmi fi nan travay ou. Ou ap di l samdi dimanch, kisa l bezwen nan samdi dimanch ou? Men, e a gason sèlman pou m pale? Ya, m pa di w pale avèk gason sèlman, ou travay tout jou nan travay ou, dimanch, samdi avèk dimanch se pou fanmi w li ye, kòman w ap pale avèk fi w di fi a, samdi dimanch ou fou, kibò w ale? A kiyès w ap pale la? Ou bat mwen? M p ap bat ou, a kiyès w ap pale la? W ap bat mwen monchè. M nèke sòti la, m fè yon ti tan devan la, ou gentan, m tande w ap di samdi dimanch m ap fri, ou konnen, kisa l ye la? A kiyès w ap pale la? Ah non, ti pwogram yo envite m. Ah, depi kilè yo konn envite w nan ti pwogram? Ti fèt anivèsè. Depi kilè yo konn envite w nan ti fèt anivèsè yo pa konn di w? Zanmi travay, e pa anyen. Zanmi travay, ou kwè kou talè ou di m yon zanmi travay w ap pale de yon lòt bagay. Kòmsi e kounye a yon fi m tande w ap pale la. Wi se yon fi li ye. Yon fi li ye? Si m te pran telefòn m ap pale avèk yon gason, sa w t ap di? Ou konnen gason ak fi pa menm bagay. Gason ak fi pa menm bagay? E menm konsekans lan li ye wi. Ok poukisa talè a m te koute w lè w ap pale avèk fi a e kou m vire lè w ap pale avèk fi a? Yon zanmi travay mwen ka envite m nan yon fèt anivèsè sa m pa kwè sa yon. A kilè l ye la? Kilè l ye la yon moun ap rele w pou envite w nan fèt anivèsè? Kilè l ye la? Ou pa renmen sa pou ou pa renmen sa pou mwen. Yon ti fèt anivèsè bagay sa yo. Gen plizyè moun k ap pale plizyè lòt zanmi. Ban m telefòn nan m ap rele l bak. Mwen pa gen tout bagay sa monchè. Ban m telefòn nan m ap rele l bak e sa m di w. E bagay konsa pou sa w ale. Pou m gade m èske se yon zanmi gason paske m pa t konn e m pa t konn e tande w ap pale avèk zanmi gason konsa. Sa yon lòt fi w genyen. Ou konnen m pa ka twonpe w. Sa yon lòt fi w kòm fè konnen lè w ap twonpe m kòman w fè konnen. Sa yon lòt fi w genyen pa vre? E jis yon zanmi ou konnen. Sa se yon lòt fi w genyen sou mwen la. Jan w pale a, jan w pale a sa se yon lòt fi w genyen. Ou gen dwa gen yon zanmi, ok se yon zanmi li ye. Kounye a l enpòtan pase m fèk sòti la kounye a ou gentan ap pale avèk fi w ap planifye jou dimanch, samdi, dimanch. Kisa k pase la? Ah. Mami ap fè pòz fache pou sa. Pa gen fache pou bagay sa. M just ap pale yon ti zanmi fi. Banm telefòn nan m rele moun nan back. Ou pa bezwen rele moun nan. Banm telefòn nan m rele moun nan back. Ah sa bagay ayisyen sa. Banm telefòn nan m rele moun nan back ayisyen nou konn ayisyen nou ye. Banm telefòn nan m rele moun nan back. Lè kounye a ou pral fè wont mwen menm. Kisa? Banm telefòn nan m rele moun nan back esa m di w. Banm telefòn nan. Pa gen bon telefòn nan pou sa mwen fò ka fò ka tande. Banm telefòn nan pou m rele moun nan back. Banm telefòn nan m rele moun nan back pou m konfime èske se yon gason k ap pale. Pa bagay konsa m gason m Baby banm telefòn nan. M pa yon zanmi m pa yon zanmi. Baby banm telefòn nan. Banm telefòn nan. M pa ka ba w telefòn. W ap fè m fè sèman m pa ka m pa ka ba w telefòn. Baby banm telefòn nan m rele moun nan back. Devan Bondye m pa ka ba w telefòn. Depi kilè w te konn pale avèk zanmi zanmi gason a lè sa? On zanmi gason li ye. Ki afè zanmi gason sa? Zanmi gason e bagay blòdè, l ap bay. Banm telefòn nan. Banm telefòn nan. Ki sa? E depi kilè w te konn fè prank? Pa konn fè prank. Banm telefòn nan. Banm telefòn nan kot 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 kamera. Banm telefòn nan mwen rele moun nan la. Kou m di w ankò w ap di s on prank li ye. Gade nan kwen an la.